nan do lavi. Paske si tèlman pa bon mesye. Menm ravèt ap vòlè bonbon nan boutik moun mesye. Oh! Menm foumi ap bote sik. Si tèlman lavi a pa bon. Kaka mesye. Gen, men, ok. DJ a di konsa. Mizik la di konsa. Menm jan ou met fo dan nan djòl la gen bagay tou. Ou wè monchè. Oh oh. Menm jan ou met fo bouda gen bagay. Men kach nen, men kach nen, men kach nen. Men kach nen, men. Zanmi. Men mama. Kach nen, ma baz, baz, m pa achte bagay sa yo zanmi. M pa achte yo frè. Poukisa? M pa achte yo zanmi baz. E mwen frè, e mwen san, e mwen frè, e zanmi m ou ye, kè m ou ye. E san m ou ye zanmi. Bon, m konnen e zanmi m ou ye men. Poukisa ou pa gen dwa pa vin ofri m tas ni men e zanmi m ou ye. E kè m ou ye zanmi. Si w pa gen kòb, m pa ta ka fè w kado. E twalèt manzè m ou ye baz, depi tèt la antre, bouda m antre wi. Zanmi m ou ye zanmi. E san m ou ye frè. Lage m. Enben, pè mama, m p ap pase la ankò. Zanmi baz. Lè m pral vann kach nen. E si m pa gen devan pòt mwen frè. Enben. Se sa m di w la zanmi. Ou pa vle moun pase la menm? Enben bare l. Zanmi pa fè sa ankò tande zanmi. Pa fè djakitin sou w la. Tande zanmi. Enben pè mama, sa n ap fè? Poze w frè. E vann m pral vann, li kòmanse ta fò m ale, paske. Poze w tande zanmi, poze w. M pral fè degouden nan lari a, men lè w chita nan jaden w ale sèlman. Mwen m pral fè degouden m nan lari a. Poze w baz, poze w baz. E kach nen m pral vann, ou mèt kite m ale. Machin! Wi. Vann mwen kach nen. Gad yon gwo kòb. M pa gen monnen non. Mwen monnen an m bezwen. Enben ale w a pran monnen an depi w rele chen. W ap pran monnen an. Enben ok. Wi. Enben m ale. Woy! Amwey! Mesye gade jan zanmi yo ban mwen kout kanmen mesye. Pè mama sa w gen la, sa w gen la, sa w gen la. Woy! Mwen te bal pote yon ti sansal wi. Leve, leve. Ki vini pou m kou atè a mesye. Yon ti sansal wi. Ki ban mwen kout kanmen. Tchake m ta tchake l si m ta jwenn li la. Tchake m ta tchake l. Eh, mwen te ta fè mal wi zanmi. M ta fout l yon bal konsa, pow!